And the best rap album is The Fugees. The Fugees, akwonim The Refugees, se yon gwoup ameriken ki pran nesans nan kòmansman ane 90 yo, nan South Orange, New Jersey. Gwoup la konpoze de 3 manm, gen 2 ladan yo ki dorijin ayisyèn. Wyclef Jean, Pras Michel, Lauryn Hill, yo vin koni gras a fizyon inik ke yo fè avèk rap, reggae, soul e mizik karayibeyèn, e sitou pou pawòl angaje yo. Debi e fòmasyon. Gwoup sa te wè jou an 1993 sou non The Translator Crew, avan ke yo te adopte non Fugees la ki te fè referans a rasin imigre Wyclef avèk Price. Premye albòm yo, Blinded on Reality, an 1994, te resevwa yon akèy mitije. Men potansyèl yo genyen te deja vizib lan stil yo ak sijè yo t ap trete, notabman lit sosyal e rasyal. Le succès avec The Score. An 1996, Fugees veritabman eksploze sou sèn entènasyonal la, avèk sòti dezyèm albòm yo a ki se The Score. Avèk albòm sa ki melanje rap, reggae, R&B, te vini youn nan albòm ki vann plis de tou lè tan. Plis pase 22 milyon kopi te vann nan mond lan. Tit phare ki te figire sou albòm sa nou jwenn klasik sa ki se Killing Me Softly, yon repriz de Roberta Flack e Ready or Not ak Fu-Gee-La. Albòm sa te ranpòte plizyè pri tankou Grammy Awards e etabli Lauryn Hill ak yon fòs vokal kreyatif ak anpil kapasite. Siksè The Score a pèmèt Fugees jwe yon wòl kle nan aseptasyon entènasyonal mouvman rap la, pandan y ap montre yo kapab alafwa komèsyalman vyab e atistikman rich, pwojè an solo e separasyon. Apre siksè The Score, manm gwoup yo te al fè karyè an solo. Lauryn Hill te fè yon gwo siksè avèk premye albòm li ki se The Miseducation of Lauryn Hill an 1998 ki te aklame pa kritik e rekonpanse pa plizyè Grammy Awards. Wyclef Jean egalman pouswiv yon karyè solo pwolifik, pandan l te konsantre l sou mizik, pwodiksyon e militantis, pandan ke l te rete trè pwòch rasin li ki se ayisyen. Pras Michel egalman te fè kèlke pwojè an solo, notamman avèk hit sa ki se Ghetto Superstar an 1998. Byenke Fugees pa jamè di ofisyèlman ke yo kraze, men sa nou konnen ke yo te separe nan kòmansman ane 2000 yo. Anpil rimè reyinyon te ap sikile pandan yon pakèt ane, men gwoup sa pa janm retwouve dinamik sa ki te mennen yo lan somè a. Eritaj. Gwoup Fugees kite yon enpak dirab sou mizik la. Melanj yo fè e jan yo apwoche lirik yo fè yo ouvè yon nouvèl vwa pou atis hip-hop yo e R&B. Yo pwouve ke li te posib pou kreye yon mizik angaje ki rezone o nivo mondyal. E nou santi enfliyans yo jiska jounen jodi a, non sèlman atravè karyè yo chak an solo, men tou nan fason mizik ibèn nan vin evolye pou enkli yon spèkt pli laj ak stil e sonorite. An 2021, yo te anonse yon reyinyon pou yo te selebre 25 èm anivèsè albòm The Score a, ki make yon ra retou yo sou sèn. Pou gwoup lejandè sa a ki se The Fugees, ap rete youn nan gwoup ki pi anblematik nan istwa hip-hop la, k ap senbolize alafwa linovasyon mizikal e enpòtans divèsite kiltirèl nan endistri mizikal la.